pa janm wè w menm, li di, bay lòd w ap kale, gad jan w fre bagay la, papa. Ou konnen bagay yo menm, ou konnen menm. Enpòtan li ye, papa, fò toujou met ti kòb sou bagay, fresh menm. Fresh k ap kale bagay, m pa wè w menm. Yo, m poko janm sezi konsa non papa. Yo, m wè sa yon ti fanm frè, ti fanm nan tèlman bèl baz. Yo, li sanble a yon ti flè dizè yo papa. Yo, epi yon lè menn, epi m ap mache konsa menn, epi m wè manzè baz. Epi, yo, pa menm kote a frè. Epi m rive yon kote avè manzè baz. Nou kwense baz. Byen pase. Epi nou ploge menn. Shit menn. M poko janm sezi konsa non papa. E vre. Yo, fanm sa tèlman ban m yon postè frè. Depi lè sa frè, ti fanm sa menn, m pa janm bliye non menn. Oh! Sa k gen menm ti bre? Mesye, sa k ap fèt? Sa k gen menm piti? Ti bre, kote w jwenn nèg sa papa? Kolonn nan sa, kòman w rele menm frè? Yo, se mwen menm ki Black 20 an papa. Black 20? Yeah. Ok. Sa vre, sa n fè leve a? E vre. Wè jounen nou bay. Yo, fè rè ou konnen sèl li konn fè moun kouri. Non, monchè. Jis sa l te fè nou an lè pase. Wi, monchè. Aprè l vin nan may kouman l fè kouri. Pa di leve a pa chèf, leve a pa anyen. Leve a pa anyen, mesye. E si li pa moute pye bwa a? Oh, mesye, m tèlman nève jou sa ba. Yo, m fon kout baton dèyè l, m tonbe. Si m pa tonbe ba, baton nan tèt mwen m t ap tonbe. Wi. M di w, m di w, fò m te fout li kout baton sa mwen menm, fò m te fout li kout baton bò tèt mwen menm. Si w wè si m pa tonbe mwen menm, baton sa bò tèt li li ta pral pran l. Paske mwen menm m pa nan tenten. Pandan m di sa papa, m pase kay Makwa, m pa wè Mayko non. M pase kay, m pa wè Mayko, m pa konn kote l ye. M pa konn kote l ye. M pa konn kote l ye menm. Sa m konnen menm. Misye gen lal nan fanm, ou konn nèg sa pa, yo pa nou chita lakay yo papa. Se gen lal pran kèk bagay nwa etou. Se non papa, ledi sa yo rèd tou menn. Men fè bouda yo papa menn. Pa tire nèg, fè nèg tonbe pou yo papa mesye. Sa m di sa menn, mesye mwen menm. Pi wo n ap rive la, m pa konnen sa n ap fè mesye. N ap moute tou. Fò nou moute mesye, nou pral bwè de twa ti gwòg la anlè, de twa ti boutèy sèlfès mesye. Fò n ale mesye an bèt mesye. Plek plek. Yo, kote kwa sa? Mezanmi, sa m pa wè Pè Jak depi maten, m pa janm wè l, m vin la m pa wè l. Ke l te di m l al nan raje a, l al nan jaden. Sa l do genyen mezanmi, sa l do genyen m pa tande l non. Piga mesye yo al manje l nan raje a non, piga yo tchwe l non. Linda! Wi manman. Kote nou manman? Sa k pase la, e pa m pa va pran w. Depi lè ou fin rele, ou te fin rele, ou te pale avè m la. Li panse pa ret nan kay la ankò non. Ou pa tande l, li pa rele w. Non, li pa rele m, m pa konn sa k pase l. Piga yo tchwe malere a. Mesye, mesye, a mesye. Ebyen la rete mesye. Mesye, nou gon plan. Mesye, nou gon plan. Kisa n ap fè mesye? Kisa n ap fè? N ap gaye. W ap kanpe la, n ap kanpe la. Ou konprann? W ap kanpe la, m ap kanpe la. Epi mwen m ap rete. M ap kwaze l ap konnen pou kò m mwen. Ou konnen pè sa e sou moun li ye, l ap vin se kou. Epi w ap pase nan do l, w ap fout l yon ban epi n ap sèni. N ap tou touye l jodi a. Fè la, fè la. Mesye, mesye ale. Ale ou menm, di mwen fè la. Ok. Mesye parèt! Parèt mesye! Pa janm sezi konpè! Parèt! Pa janm sezi! Pa janm sezi! Yeah! Yeah! Talè mesye, talè mesye, kite misye leve. M pral pale avè w jodi a la. Se paske mwen pa konn. Ou tounen kraze men jodi an pral kraze nou. Ou pral konnen. Ou kraze nou an blode jodi a. Ou pral konnen. Ou pral konnen. Ou pral konnen jodi a. Tounen. Ale avan. Gen lajan pou nou pran misye. Kòmandan! Yeah. Nou pral goumen. Nou pral goumen. Ou fout mali kote. Ou fout mali kote. Ou fout kraze mali nèt. Ou pa ka bo gide pou konpè. Mwen menm tonnè kraze m Linda sa, se li k fè aranjman pou. Linda, se Linda ki fè aranjman ki fè ki mete sa yo ki touye m anba. Kote Linda? Men y ap frape, genlè e li k ap parèt. Al ouvri pou li mwen, al ouvri pou li mwen. Depi lè l kòmanse jwenn rankont avèk ti gason sa, fè m fè tansyon. Linda wi! Mwen nou pale ansanm avè w demwazèl. Mezanmi, m pa wè Oh, ma kòmè. Mèsi Bondye. Bon, mwen, ou pa bezwen pale avè m, ou pa bezwen pale avè m. Kote pou vini? Mwen pa nan wè sa ke ou pa bò isi. Mwen pa nan wè sa ke ou pa bò isi. Mwen menm, demwazèl sa vle fè m fè tansyon pa bò isi. Kouman e ma kòmè? Chita, papa, ou poko pa rete sou diskisyon kanpe. Kòman e ma pitan? La, m la, kòman w ye la? Mwen byen, ma pitan, cheri. Yo di m w al nan raje a, m pa wè w. Monchè, ma kòmè fò m pòte w plent pou ti pitit sa, pou Linda. Ou konnen m fè nenpòt 14 an lekòl, m ap peye lekòl pou Linda. Sa gen menm, sa gen menm. Linda rankontre avèk yon ti grenn sal, yon ti vakabon makomè. Sa l ye, sa w di? Pandan m ap pale avè l la, l pran tout ti kafe pou mwen nan jaden an makomè. Sa w di la? Sa w tande a? Mwen di, li di m li prale l ap vin fè ti manje pou mwen makomè. Li pa pot manje a? Mwen m pa t gentan pale avè w deja. Lè mwen rapousib li, ou konnen pitit, pitit fi, fò toujou veye yo. E sa, e sa, e sa. Ebyen makomè, lè m swiv Linda, mwen rete sou pye yon pyebwa anlè makomè m ap veye l. Hey! Makomè, kite m di w. M jwenn Linda kanpe avèk ti gason sa l ap bo avè l makomè. Sa w fè l, sa w fè l? Ah, m kenbe ti vakabon. Kite m pale. Kite m pale. Mwen kenbe ti grenn sèl la nan tèt. Makomè m fout bere l anba makak. Ou pa tchwe l nèt? Oh makomè, ou konn kiyès ki peye ak la? Tonnè kraze m makomè. M jwenn lòt ti mesye yo t al kote yo a. Y ap fè aranjman pou mwen makomè. Ah, m vide makak sou ti vakabon. Ou pa touye youn menm? Ah! M touye anba rak bak. Men wè ti fi sa tounen kraze m. M regrete pitit fi m te genyen se pat pitit gason makomè. Linda w ap touye papa w. Pitit fi w la la makomè pale ak li. Mwen menm makomè m pa ka fè tansyon, m pa ka fè sik. M pa t gentan esplike w sa deja manmi, m pa t gentan di w m pa nan anyen. Papa w pa ka bay manti sou ou non. Manmi m pa nan anyen, e zanmi m li ye, m pa nan anyen avè l. Zanmi, ki jan de zanmi sa menm, ki jan de zanmi sa? Bon, ou kanpe nan lari ap pale ak jèn gason pou w ap bo avè l. Sa se bagay zanmi? Bo a ladan l tou enfòmasyon an? Kisa? Mwen ki gen pwoblèm nan je a, Linda. E pa li. Se pa prèske se bò tèt ou la mwen ki gen pwoblèm nan je a. Papa w gen pwoblèm nan je. An lè m te moute sou pye bwa a mwen ki gen pwoblèm. M pa di anyen. I gon gran sè li. Ou konnen m ap rele Dasou pou li. Menm Dasou m ap fè. li nan telefòn. On linèt m ap achte pou li, papa, paske sèl ou. Kounye a w ap pase mwen tenten nan tenten Linda. Makomè eskize m ap kraze bò tèt li la wi. Ou mèt fann linèt, ou mèt fann linèt. M pa ka peye 14 an lekòl pou grenn sal. Mwen pa vle ti gason sa pou ou. Linda se ou k ap bay pwoblèm konsa. Mwen m ap rele Dasou pou li. M gen pou m pote Dasou plent. Se Dasou ki gran sè li. Si makomè a pa kapab avè ou, mwen menm pa kapab avè ou, m ap pote Dasou plent pou ou. Kòm mwen te voye Dasou Nouyòk, Dasou gen pou l antre, lè Dasou vini, Dasou a koresponn avè ou. M sezi de ou. M sezi de ou wi. Jalouzi ap tiye w wi paske. Jalouzi ap tiye m wi. Ou twò jalou. Lè yo fin fout ou yon gwòs, kiyès ki pral okipe li? Bon, m fin fè yon gwòs sa se zanmi m ye si m pa nan M pa nan zanmi avè w Linda. Antouka, makomè m pral fè yon ti repoze mwen makomè. Ale non. M pral fè yon ti repoze mwen. Pa fache non pitit. Si w mouri ou k ap mouri pou Jo wi. M pral fè yon ti repoze mwen. Ale mete ti dlo pou mwen pou m benyen non. Bon, w ap pale mal avè m, w ap di m al mete. An ou pa fè m fout voye l lova w ap vin pale ankò. Ou tande, ou tande. Ou konn tande kòman l ap pale ak mwen makomè. Adye, tèt chaje. Makomè bon ti dlo pou piti pou pa kite tansyon touye mwen la non avèk jenn fanm ou an. Mwen pale twòp mwen menm. Non men, kòm m te gentan di papi m sa m ap sòti. Mwen ou te di sa? Lekòl la, m pa nan reyinyon lekòl la. Ou pa nan afè ou menm w al lekòl, mwen te di sa. Lekòl la, m pa nan reyinyon lekòl la, papi. Kot sa w pa konprann nan? M pa konprann anyen non mwen menm. Ou jalou twòp, ou jalou twòp. Ou pral nan reyinyon lekòl la, Linda? Wi, m pral pran valiz la pou m ka ale paske lè a gentan rive. Linda pa fè papa w pale. Pou ke m pa fè l pale, manmi? Malè ou se ak yon ti gason pral yon kote, pa pase bò tèt ou. Papi, m pral, ou jalou twòp, m pral pran valiz la. Enben m ap fè jalou menm wi. M prale wi manmi. Lè a gentan rive. Ki moun w ap bo a mwen w ap bo a? Ou deja fin fè kòlè ou fin m yon kout baton la. Se pa sa w gen. Men kisa m gen? Linda, m pa renmen sans ou pale a papa w la non. Manmi, fòk ou ka konprann mwen tou, granmoun sa li rann lavi m enposib. Ki moun ki granmoun nan ti jèn gason tankou mwen? Kote jèn gason? Ou pa wè jèn fanm gen nan men mwen? Paske manman m pa t wè. Paske l pa t wè? Enben m ap kase tèt ou nan ti blòdè 2000 yo tande. Papi vin ouvè pòt la, pòt la. Mwen ki pou ouvè pòt la frekan. Gad kòman tifi frekan. Makomè jan w wè l la makomè. E mwen k pou ta di w wi. Si m pa ta di w, ou pa t ap konprann. M wè sa, m wè sa, m wè fi a prèske vle bat li. M ap pale avè li, fò m kenbe yon jou kanmenm makomè. Men depi fi a nan renmen, ou pa mal pou konnen non. M ap kenbe yon jou kanmenm makomè. Enben ok. Ok makomè. M pral prepare kèk ti bagay pou ou la. Ok makomè, mwen pral fè yon ti benyen tou makomè. Enben ok, dakò. Ok makomè. Ay ti pitit sa vle tiye mwen. Cheri, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. Kounya m ap rive sou ou cheri. Ebyen ok baby, m ap pote w sou wout la la ok, nan ti koridò la. Dakò? Oh, mi amor, cheri. Bon, depi lè pè a te fin fè pè a fè nan barak la, sa k pase? Menm mache Li toujou ap ban pwoblèm nan kay la. M tcheke w nan lekòl la menm m pa ka jwenn. M pa ale, paske menm telefòn mwen sezi m pa al lekòl la ankò. Kòman sa, pè a sezi telefòn? Li sezi telefòn mwen menm lekòl la m pa ka ale ankò. Menm lè se yon telefòn sa m pa ka rele. Oh! Ay pa ti fi pè a? Wi, fè m. Ok. M pral rive gon ba devan la, m gon Bon, mache lwen, mache lwen tou papa. Oh, mache, ou konnen tout nèg nan bri an, e sa. Si wè m pa mache la, pa di papa m sa, wi. Ale devan m nan, fin fè aksyon sa la. Cheri, sèl ou konn li pale anpil, li pa di papa m konsa ke l t ap pale avè w. A, bagay konsa. Mwen fè misye, ki bagay misye pral di pè ba? Li pral di pè a, kote w wè l ye la, se vwazen li ye, li rete, li pa di pa nou avè l, nou abite tou prè, li pral di papa m sa ke l t ap pale avè w. Sa vle di ke ou kaka misye, ou pa, ou fèmen bouch li. Wi, m pase. Action. Ok baby, m ale baby. Dakò, cheri. Baby, jan mwen pou anbrase mesye a menm, m jalou anpil. Menm kat sou. Cheri, m pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ok, cheri. Tande, m pa vle pou l al di gade m sa, paske si l di m sa m nan cho. Kouraj, mesye. M pral gade mwen si m jwenn li. Ok, dakò, baby. Dakò, cheri, n ap pale, cheri. Ok. Yeah. Action. Gad on kaka. Se sa fè m wè l toujou ap pase byen fre a. E l al poste l. Non, bagay sa pa ka ret konsa. Izo, kanpe m di w yon bagay cheri. Ban m di w, ou wè ou te wè m t ap pale avèk yon ti elèv, yon ti elèv la. Donk m pa ta vle pou al di papa m sa non, paske ou konn papa m vrèman, papa m vrèman jalou. Ebyen ou panse yon bagay, kisa l ye? Non, se kondisip de lekòl mwen, so elèv lekòl la nou. Eyy, jan nou te konnen la. Li t ap pale avè m de yon matyè. Eyy, pwofesè a te ba l. Jan nou te konnen la. Wi, zanmi m li ye. M pa ta, kisa pou m fè pou ou, pou pa di papa m sa? M pral achte yon bonbon pou deyò a, tande. Yon bonbon. Wi, paske m pa ta vle pou di papa m sa, paske si moun yo, ou pa wè? Men ke m konprann, nou ka konprann mwen tou. Monchè, kon yonn nan. Epi m ap achte de pou ou, m ap achte de pou ou, dakò? Kòmanse ti menaj ou. Mwen m pa konn de mwen nan valiz mwen non. M pral achte pou deyò, dakò? M pa vle pou pa fè anyen non. M pwoteje.